se gwo sipèsta. Sipèsta, tout jan n ye n sipèsta. Sipèsta, nou jere sipèsta. Sipèsta, jan n vire n sipèsta. Sipèsta. Kèt mesye, shit! Fanm nan ta kite m konsa man. Patnè m yo ap trip sou mwen la wi man. Fanm nan ta kite m yon ti diskisyon m gen a fanm nan man. Relasyon a distans sa yo mesye. Ban m rele fanm nan mesye. Rele fanm nan m pa kwè l ta kite m man. Ban m rele l. Wi cheri. Sa k ap fèt? Ebyen yon ti diskisyon m gen cheri epi ou fè tout tan sa w pa rele m ou konn Ayiti bloke. Ah bebe. Non cheri li pa ka kraze konsa. Ok bebe se pa kraze relasyon te ka kraze non bebe. Se viktim nou viktim de sistèm nan wi. Mwen prè pou m mete relasyon an sou tab wi ann pran chemen dyalòg bebe. Oh. Mwen rakwoche mesye. Bon, gade se manti m ap bay non. Oh, Jovenel renmen di mo sa yo. Fanm nan ka panse e manti. Non prezidan, depi l di w bagay ou di l tou. Moun pa kwè w. Shit mesye.